Bonjou, bonswa e chak grenn konpatriyòt ayisyen k ap viv nan lakou Chili, e kèlkeswa kote w ap viv la, e menm lè w te Chili, ou te kite Chili, ou te ale nan yon lòt peyi, nou vini pou nou salye w, pou nou di w mèsi. E kèk fwa w pral reflechi pou sa mwen di w mèsi an. Se paske nou genyen gon bagay ke n ap kontwole nan peyi Chili. Nou kapab di kominote ayisyèn nan mèsi. Paske e pou sa ke Malgre ke nou pa gen inyon lakay nou, malgre nou pa ka ini lakay nou, men isit Chili nou wè ke gon bagay ki kominote a fè ki trè trè enpòtan e ki ede nou konprann tou, majorite nan nou menm ki vin isit Chili, se legliz nou nou chache, e sa k pa chache legliz yo, nou pa wè se pa nan yon bank y al chita y al bwè, se pa kang y al fè. Nou gen kominote ki pale yo de travay, pale yo de travay pito. Men nou wè anpil nan tout lòt nasyon ki vini isit Chili, yo rele anpil anmre de tout lòt nasyon yo. Men nou menm, gras Bondye fè nou, e pèp lan, ayisyen an, Yo deja konnen ke lè yon timoun pa gen manman, kisa l ye? Timoun nan oblije lè l si se ka vwazen li, vwazinay yo kite l. Swiv byen, lè w kite yon timoun ka vwazinaj, li pa bat kò l jan n konn bat kò l lè l ka paran ni. Li toujou jwe avèk yon fason pou l pa jwenn okenn chòk, okenn pwoblèm. W ap wè depi manman n parèt, l ap gen yon lòt fason ke li pral konpòte l. Li p ap konpòte l menm jan. W ap wè l plis opilan, w ap wè l plis gon gete. Lè sa paran pral di, waw! Gade ke timoun nan, pandan ke n te la, l pa t janm jwe pandan manman vini. A vle di ke lè manman la avèk lè paran pa la, se pa menm bagay. Anben, se menm jan avèk ke nou menm pèp ayisyen, a chak kote nou rive, se travay nou, se legliz nou, e sa k pa levanjil yo, yo menm yo pa antre. Alò nou pa di pa genyen moun ki fè sa k pa sa nan peyi a paske nou pa ka fin di tout moun byen. Men li pa anpil. Si va si genyen kèlke grenn ayisyen ki ta swadizan ki genyen fè move zafè, ou p ap jwenn, ou p ap jwenn 10, ou p ap jwenn 20. Alò ke gen yon pwoblèm antre nan tout nasyon k ap viv isit Chili, nou di kominote ayisyèn nan li menm li plis, malgre se nou menm ki pa gen, ki plis maltrete, malgre sa k rele rasis la, kèk fwa l konn antre nan moun yo, se sou nou yo aji, malgre gen anpil nan nou menm ki mouri, anpil Ayisyen k mouri, ki pa gon reklamasyon, ki pa gen yon moun, pa gon avoka, pa gon leta ki di anyen. Men jan ke nou ye a, mwen vin di pèp ayisyen an mèsi e pou sa ke m ap tande ke y ap pale de lòt nasyon yo, nou pa bezwen lonmen non yo. Depi n ap pale lòt nasyon yo, nou pa vin fè pèsonalite pèseswa, men n ap pale de lòt nasyon yo, nou konnen nou gran timoun, nou gentan konnen de sa m ap pale. Men plis ke sa enpòtan, nou kenbe konsa. Antanke mwen menm ki se yon atis evanjelik ki nan sektè a e ki fè pati lakomedi, men nou kontan. M t ap santi ke mwen mal alèz lè mwen nan yon machin pou m tande y ap pale mal de nou menm. Malgre yo pale mal de nou menm. Yo pale mal de nou menm, yo di anpil bagay mal de nou menm, akoz de peyi nou, jan peyi a fonksyone ki vin koz ke nou pa ka gon, nou pa ka stab. Men si se pou vòlè, si se pou vin fè krim nan peyi a, mèsi, mèsi, mèsi kominote ayisyèn nan, nou pa jwenn sa lakay ayisyen an. M pa di pa genyen. Ka gon grenn, ka gen pli, kèk grenn, men pa genyen anpil. Pou jan ke yon seri de krim ap fèt nan peyi a. Men se, m ap di nou yon bagay. Si tout fwa ke Menm lè w tande peyi nou lwen. Si tout fwa ke nou te vini nan peyi a, te genyen yon aksyon konsa k t ap fèt, menm lè w tande ke peyi a lwen, gran nèg yo t ap konplete. Wè, nou wè deviz pèp chilyen an. Pèp chilyen an se yon pèp, si w wè l leve dèyè w, l leve dèyè w vre, pou tout bon. Si tout fwa ou wè 2019, kòman pèp sa te leve kont prezidan, ansyen prezidan. de fen ki mouri, yo te leve kont gouvènman nan, ki valè dezas ke yo te fè. Men nou menm ki vrèman yon pèp nwa, ki pa gen rele, ki pa gen reponn, paske lè n ap gade atravè peyi nou, nou pa menm bezwen pale de peyi. Jan w wè Repiblik Dominiken k ap fè a, ki pre fwontyè nou, ki toujou ap bote Ayisyen yo pa pil pa pakèt lage lakay yo. Menm lè w tande peyi nou lwen, yo t ap fè depòtasyon pou nou kantmenm. Yo t ap bote nou al lage lakay nou. Kèk, tout gran nèg, malgre w wè Dominiken, Chilyen pa renmen depanse, yo t ap di, a, Tout t ap met tèt ansanm, senatè, depite, yo peye avyon voye nou ale. Men, Bondye fè nou yon gras. Gras Bondye fè nou an, nou pa jwenn, malgre nou pa ini nou vre lakay, nou pa gen inyon, nou youn ap tiye lòt, nou youn ap pichkannen lòt, nou youn pa vle wè lòt. Men Bondye fè ke pa genyen pi mal pami nou, pa genyen moun ki pi mechanste pami nou. Alò, mechanste a ka fèt antre de nou menm. Alò ke gen yon dyab ki anndan kè Ayisyen, se pou Ayisyen l la, li pa la pou lòt nasyon. Dyab la li menm se pwòp nou menm ankò l pa vle wè. Mechanste a, li nan kè nou pou nou detwi pwòp frè nou, pwòp koulè nou an. Se pa pou lòt nasyon. Men, nou di Bondye mèsi pou tout sa ke n ap tande k ap fèt nan peyi Chili. Nou pa jwenn yon bagay konsa nan kominote ayisyèn nan. Se sa fè nou plezi paske lè nou nan machin, lè nou nan tren, nou tande kòman y ap pale de, nou tande kòman y ap temwaye de Ayisyen. Anpil temwanyaj. Paske m kontre avèk yon dam e semèn pase, epi l ap esplike mwen, li di m, bon, e, jan ke bagay yo ye la, jan w wè lòt nasyon yo ap fonksyone, poukisa Ayisyen yo toujou gen yon fason, se legliz yo, se travay yo, depi yo sot travay, yo antre al lakay yo, yo pa nan lari. Li en bon konsa. Kominote a silvouplè kenbe konsa. Se pa paske menm lè w ta sot Chili ou t al nan lòt peyi kenbe jan w kenbe a. Bondye ap fè ke lakay bon kantmenm yon lè. E nou deja konnen deja videyo sa pataje l pou nou. Pataje li pou nou kapab Ayisyen yo toujou fè plis efò. Toujou n ap fè plis efò se konsa ke Yap nap fè bon nòt. Men si tout fwa ke nou chanje faz, nap fè kominote a wont. Bon, nou kapab di ke nou lage, nou pa gen pèsòn. Nou pa gen pèsòn, nou pa gen moun. Nou pa gen moun. Se sèl Dye sèlman ki kanpe pou nou. Si se pou anbasad, nou pa gen anbasad, nou pa gen pèseswa. Paske lè ou nan peyi, kisa k prezante ou? Se anbasad ou. Men lè yon moun mouri, nou pa jwenn yon moun, pa gen yon moun ki di anyen. Ebyen, ou wè li enpòtan, li bon pou nou rete silans, pou nou pa fè bagay ki mal pou fè yo leve kont nou. Se sa m te vin di nou. Se te Joseph Hubert di Sifwano. M panse ke w ap wè videyo sa, w ap kapab pataje li, epi tou lòt moun va wè sa k ap fèt la nan kominote a. Ke Bondye beni nou. One love, m renmen nou anpil. Joseph Hubert.